Chawony yo pral tire gaz Matisan. Yo gen ti fanmi yo ta renmen al wè. Yo gen manman yo ta renmen al wè. Hein? Yo ta renmen al lakay yo wi, nan zòn sid la. Se nou ki pa pran anyen. Se nou pwoblèm peyi a. Pandansetan, inifòm lapolis ap fè kidnapin, machin lapolis ap fè kidnapin. Majorite polisye ki la yo, yo pa polisye vre non. Majorite nèg ou wè k la yo, yo pa polisye. Majorite, majorite nèg sa yo pa polisye. E kidnapin, e kanpe, ki di m, mesye, pou nou di m, yon lapolis ap ba yon manifestasyon sekirite pou nèg yo maske konsa? Pou nèg yo maske konsa? Nèg yo pa polisye, se de kidnapè, de bandi, y abiye an inifòm lapolis ki pou vin tire sou popilasyon an. Nèg yo pa polisye. Nèg yo pa gen konn vòlè, kidnapè. Nèg yo konn sa. Vòlè yo ye. Vòlè yo ye. Vòlè yo ye. Men vizaj mwen. Kijan pou nèg yo maske konsa? Si yo pa nan vòlò. Men di, si yo pa nan vòlò. Si yo pa nan vòlò. Se pou kisa yo maske konsa? Hein? Si yo pa nan vòlò, yo pa nan kidnapin. Inifòm ki sou do yo a, sou do kidnapè. Ti Lapli moutre l sou tout rezo a. Ti Lapli moutre l sou tout rezo a. Kote tout inifòm sa yo ap. Jean Edouard pa Monchè. Mesye, inifòm ki sou nou sou kidnapè, mesye. Izo Ti Lapli di l, mesye. Ti Lapli di l, li moutre yo. Inifòm lapolis ki rele kidnapè. Machin lapolis ap fè kidnapè, mesye. Non, mezanmi, touye nou. Mesye, inifòm ki sou nou, mesye, sou mesye, kidnapè, mesye. Nan tout peyi, moun gen dwa manifeste. Nou la pandan nou menm, nou nan manifeste, nou pa voye wòch, nou pa goumen. Gade sa nou fè la. Nou kase tout bagay. Mezanmi, m ap tou di nou sa. Majorite nèg ki an inifòm lapolis nan moman sa, li pa yon vrèman polisye. Paske Ti Lapli, lòt nèg yo, y ap pwouve sou tout rezo sosyo yo, kote yo gen inifòm sa yo, inifòm lòt koulè. Ou konprann? Pou al fè kidnapin. Majorite nèg ki polisye ki nan manifestasyon, yo pa polisye vre. Se de majorite kidnapè. Nou gen fanmi. Si y ap ban nou gaz, nou pa fanmi nou, n ap boule. N ap boule. Se mete lapolis, se mete met wi. N ap boule yo tou. N ap touye yo tou. Nou pa ka pè, yo mèt touye nou. N ap sèl kote pou ye. Sèl kote pou ye, nou touye yo tou. Swa nou viv, oswa nou pa viv. Se sa l ye. Sa ka ye la. Polisye! Nèg yo se bandi! Se bandi k abiye polisye, nèg yo pa polisye! Nèg yo pa polisye! N ap boule, n ap kraze. Nèg yo pa polisye, bandi, kidnapè! Majorite nan yo se kidnapè! Majorite nan yo se kidnapè yo ye! Menm nou menm nou ka goumen kont yo tou, paske yo menm yo nan menm pwoblèm nan tou. Yo nan menm pwoblèm nan, sa n ap sibi yo, yo tout ap sibi tou. Pou y ap ban nou gaz konsa. Li pa lojik. Y ap tire nou, y ap ban nou gaz. Li pa lojik. Li pa lojik, polisye. Nèg yo pa polisye! Nèg yo pa polisye! Nèg yo pral tire, nèg yo pral tire Gran Ravin. Nèg yo pral tire Soudal. Sid la bloke! Sid la bloke! Yo pral jere Sid la. Paske nou bouke anba Ariel Henry ak tout akolit li yo. Nou pa kapab ankò. Grangou a twòp pou nou. Nou pa nan lekòl avèk Ariel Henry. Fòk Ariel Henry bay peyi a tout akolit li yo. Nou pa nan Ariel. Sa l ye, nou ka boule yo tou. Mwen menm, antanke kowòdonatè pati politik Manman, mwen te nan manifestasyon an. Mwen te ansanm avèk tout moun. Manifestasyon an ap avanse. lage m mèt la. Lage m. Jodi a e bwa kale kay Ariel, bwa kale nou pral fè Petyonvil, bwa kale nou pral fè Dèlma. Paske jodi a pèp la pa nan jwèt, se kanpe goumen l ye. Sa Ariel Henry sot fè la, pou te klè, li pa panse pou pèp la. Pou te klè, Ariel se vòlè, se gang. Ki jan w fè konprann yon pèp ki nan lari, ki bloke pou manje, ki bloke pou sante, ki bloke pou lojman, Ariel di se gang ki nan lari. Pandansetan, li voye Simo, li met nèg lame al debloke. Pandansetan, Matisan gen 1 an depi li bloke, li pa voye debloke l. Matisan gen 1 an wi, li pa debloke l. Ou wè ki moun k ap di dèske nou kraze kèk bagay, klas mwayèn mwen ap plenyen, ban m di nèg yo. Gen de nèg ki gen lajan, mizè pèp la pa regade l. Ou wè pandan barikad la, li kouche sou do lakay li, li di yon ti fanm pran moto pou 1000 goud pou l ka al koupe l. Pandan yon peyi pa gen manje men. Nou ka viv nan yon sosyete konsa? Ariel fè deklarasyon l, li fè konnen moun yo deyò a se gang. Sou ki baz nou gang? E bloke n ta vle bloke? Èske w pa konnen nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka jwenn sante? Gen yon fanmi k boule, Ariel pa di anyen, li pa voye lame, li pa voye al debloke moun k ap mouri Site Solèy yo. Kou pèp pran lari, ou wè ni lame, ni lapolis, tout moun nèt debake vin debloke. Sa moutre nèg sa yo gon kote yo kanpe. Sa moutre nèg sa yo se wobo, yo pa moun, yo pwograme. Viv Ayiti, viv la revolisyon. Jounen jodi a la ou pran lari a la, ki mesaj w ap voye bay Ariel Henry? Mwen menm antanke jèn, mwen menm se yon jèn atis angaje, se tèks m ap fè. Men nan sitiyasyon peyi a ye jounen jodi a, mwen dwe pran lari antanke moun paske m gen konsyans. Jodi a m pran lari pou m voye mesaj bay Ariel Henry pou m di, Ariel èske w se moun oubyen w se yon wobo? Paske yon moun li gen konsyans, yon wobo l gon pwogram. Jan Ariel ap aji a la, li pa aji tankou moun. Li aji tankou yon moun ki gon pwogram. E an fonksyon de pwogram li genyen an, se li menm l ap aplike. Pou ki rezon? Peyi a gen nenpòt plizyè tan l bloke, y ap fè masak Lasalin, y ap fè masak Site Solèy, Matisan gen 1 an bloke, Ariel pa di anyen, li pa met ni lame deyò, ni met anyen deyò, men kou pèp la pran lari, yo bloke pou sante, pou lojman, pou edikasyon, pou krim k ap fèt sou nou, Ariel voye debloke, l voye Simo. Sa moutre Ariel pou yon moun li se yon wobo ki nan yon pwogramasyon byen detèmine. Mwen menm, antanke moun ki gen konsyans, ki sòti nan klas mas la, m p ap ka dakò yon nèg konsa ap dirije m. Bon, w pa gen konsyans. Èske Ariel te fè yon deklarasyon lè yo te boule fanmi ki sou pon Daba a? Non! Men jodi a l fè deklarasyon pou tèt nou kanpe. Non men, men moun nou ye, n ap goumen kont Ariel. E m salye laprès ekri, pale, televize, tout moun konn sa l ye deja. Mwen menm mwen se Katia Piga, ansyen rapè Back in the day. Jodi a nou wè Ayiti rive nan yon faz kote Ayiti ap neye, lè bato a koule, e pa sèl kapitèn nan ki pral koule, se nou tout ki pral koule. Nou tout se Ayisyen, men nou tout pa gen konsyans nasyonal lakay nou. Lè mwen pale de konsyans nasyonal, jodi a Ayiti rive nan yon faz kote peyi a ap ranfonde. Pa gen nou youn ki di yon mo. Nou tout fokize yon sèl bagay, men nou pa wè vrè ènmi an. Men poukisa nou pa atake vrè ènmi yo? Moun ki pa vle nou avanse, moun ki pa vle nou pwogrese. Lè m pale de vrè ènmi yo, m ap pale de 11 boujwa ki anndan Ayiti. Premyèman, nou gen Reynold Deep ki se yon kansè nan peyi Dayiti. Reynold Deep se li menm ki mete ansanm avèk Joseph Michel Martelly ki kreye tout gang sa yo nou wè nan peyi an, ki bay tout zam sa yo ki anndan peyi an, se Reynold Deep, Martelly ansanm avèk Lamothe. Jodi an nou wè ke tout gang yo divize, gen G9, gen G-Pèp. Mwen m ap mande poukisa ni G9, ni G-Pèp pa mete ansanm pou yo bay Ayiti yon souf, pou yo libere peyi Dayiti. Ayiti rive nan yon faz li pa kapab ankò, grangou a twò di, lajan ameriken ap moute twò wo, ensekite a twò rèd, kidnapin tout kote. M ap di tout frè m, tout sè m k ap batay, tout nèg ki gen zam nan men nou, pa vire zam nan sou bouch pèp la, ann vire zam nan sou anwo, menm jan prezidan Jean Bertrand Aristide te di l, si nou e anwo pou n gade, piga nou gad anba. Se nèg anwo yo ki mete nou nan mizè, nan povrete. E n ap di Ariel, li pa kalifye, fòk li remèt demisyon, paske gen twòp san ki koule. M ap di laprès mèsi, non m se Katia Pika, 37 43 43 32, mèsi laprès. Wi, m ap salye laprès. An jeneral, nou konn non an deja, se Blan Moto Channmas Pierre Ronald. Youn nan pòtpawòl Fòs Militan Radikal Channmas, kòdonatè jeneral MDNH. Jodi a nou pran lari a pou n vin di aba enjerans, aba Kò Gwoup, aba Guterres, ki se yon nèg ki gen plan pou l kraze Ayiti, pou l fè Ayiti tounen yon pwovens kote ki inegzistan. Nou vin nan lari a jodi a pou n di aba ensekirite, aba Kò Gwoup, aba tout mechanste sa k ap fèt sou pèp inosan an. Nou menm antanke avangadis, nou menm antanke moun k ap batay, ki vle pou fon konplo de la pozitivite pou gon lòt chanjman, nou di aba konplotis sa yo, aba fo nasyonalis sa yo ki mete n nan yon nivo kote yo mete peyi a nan yon kote pou l inegzistan. Nou menm jounen jodi a la, nou di nou p ap fè bak, n ap di lajenès ayisyèn plis pran responsabilite nou pou nou defye n de konplotis sa yo, pou nou defye n de machann peyi sa yo ki mete n nan yon sans pou n toujou mal viv, nan yon sans pou yo vin fè divèsyon de batay nou an. E n ap di aba rat do kale ki vle pran batay nou an. N ap di aba lidè tradisyonèl yo ki vle pran batay nou an. Nou menm lajenès nou konsyan. E n ap voye di w André Michel, ou pa nan barikad ankò, kounye a w se nan Rockfam ou se mafya. Nou menm antanke moun k ap batay, batay nou an pa gen mafya, nou pa nan vòlè. Nou menm lajenès nou kanpe, nou pran desizyon pou n di aba Core Group, aba Etazini, aba Lafrans ki gen nan tèt yo pou yo fè Ayiti tounen yon pwovens ki inegzistant. Nou menm jounen jodi a, nou pran lari a, nou di aba Ariel san kondisyon nan tèt peyi a, paske rèv li se detwi Ayiti, pou l detwi Ayiti nèt, pou l mete n nan yon eta pou n pa janm egziste ankò. Mèsi laprès. Mèsi.